Salut guys, sa kap fèt, se Rocky le Sage. Mwen pase vin prezante nou nouvo feyton ki gen pou soti nan jou yo. Map mande fanatik yo pa bliye abòne e bay love la chak nan fason ke ou kapab. Map pase prezante nou 2 bèl medam ki bò kote mwen la, ki se. Salut tout moun, nou konnen m deja mwen se Jessica. Toujou Jessica, mwen mande nou m gon feyton ki pral sòti la, abòne chanèl la, toujou banm love la, toujou menm Jessica. Epi la nou gen. Bonjou bonswa tout moun e nou konnen m deja mwen se Kerly Théus e mwen se footballeuse men kounya la map jwe yon lòt pòs se aktris m konnen ke nou tout bezwen konnen eske Kerly e ka ka jwe pòs sa ou pa e m konnen m gon pakèt fanatik si nou bezwen wè Kerly kap evolye nan yon lòt bagay vin gade paske ap gen plezi e m pral fè nou ri e m pral ban nou Eksperyans nou pral wè tout sak posib si nou vle wè plis toujou se pa lòt vin abòne vin gade vin pran plezi nou map tann nou tout. Epi baww.